Waw, nou retounen ankò. Li pa janm two ta pou Bondye fè l. Jan chapitre 11 vèsè 29 et 30. Nou vin envite w nan 40 jou de priyè. Chak ane nou fè li nan Premye Egliz Ayisyen de Nazaren li Dòdòdò. N ap tann ou fwa sa a. Ane pase nou te manke w, ane pase yo nou te manke w, men fwa sa a n ap tann ou. M vin envite w eksprè, m antre lakay ou sou YouTube, sou Facebook, ou kapab vini adore ansanm avèk nou nan Premye Egliz Ayisyen de Nazareyen de chak jou. N ap kòmanse le 31 out, n ap fini le 9 oktòb 2022. Vin adore ansanm avèk nou, chak 8 è di maten n ap sou lin telefonik lan, epi apati de midi n ap tèmine, aswè n ap retounen nan legliz la, 7 è edmi pou 9 è edmi. Vin adore, n ap live nan Facebook, YouTube pou nou kapab bay Bondye louwanj li menm sèl merite. M pa gen tan ankò, se sèl sa m te vin di w, m te vin envite w nan gran konferans anyèl sa, 40 jou de priyè. M ale, bye, pa gen tan ankò, bye, m ale.